mes amours, comment allez-vous? Mwen kontan retwouve nou ankò yon fwa nan yon lòt videyo. Jan w kapab remake nan bòl la la, se argile blanche ki ladan l. E si ou pat konn sa, n ap fè w konnen ke argile blanche lan li gen anpil pwopriyete ki vrèman bon pou cheve w. Ou menm ki gen cheve ki sèk, argile blanche lan se li menm ki ap vrèman adapte ansanm avèk ou. Sèl sa w ap gen bezwen, w ap gen bezwen argile blanche lan e w ap sèlman melanje li avèk yon ti dlo. Gen moun ki melanje li avèk te tou. Si sa fè w plezi, ou kapab ajoute te ladan li ki adapte avèk cheve w, byen si. Epi, ou kapab ajoute lwil oubyen gliserin vejetal, jan sa fè w plezi. Men, si w gen argile blanche lan epi w gen dlo, la ou deja kapab fè yon bon mask pou cheve w. Ou menm ki gen po w ki delika, po w sansib, m ap konseye w pou w chwazi argile blanche lan pa rapò avèk lòt argile yo, sitou argile vèt la. Rezon, se paske lòt argile yo, sitou argile vèt la, nou kapab di li pi agresif, ok, ke argile blanche lan. Donk, si po w sansib, si po w delika, argile blanche lan se meyè chwa ke w te kapab fè pa rapò avèk lòt argile yo. Dè ke nou fin melanje l la, mwen prale aplike li nan cheve a. Mwen separe cheve a yon fason pou mwen kapab, pou tout kapab jwenn, ok, pou enpe cheve yo jwenn epi enpe pa jwenn. Epi mwen byen mete li nan po tèt la, paske nou konnen ke argile blanche lan, li lite kont eksè de sebòm, epi tou li gen anpil pwopriyete anti-enflamatwa. Donk, apre sa, mwen mete bone a, epi apre yon ventèn de minit la, avan ke m ale rense cheve a, non sèlman mwen bay yon bon masaj, epi tou mwen tyen aske tout jwenn. Paske dèfwa nou konn fè aplikasyon yo, enpe cheve jwenn, enpe pa jwenn. Donk la, mwen vrèman bay yon bon masaj pou tout cheve yo kapab jwenn. Pou argile la kapab byen penetre. Epi, m ale rense cheve m. La, m te itilize l kòm shanpwen. Ok? Pa bliye m di w, ou kapab itilize li kòm apre shanpwen osi. Apre rensaj, m vle sèlman ba nou yon ti apèsi de kòman rezilta a te ye. Mwen te vrèman renmen l paske m santi se kòmsi mwen te gen yon chay sou tèt mwen epi mwen depoze chay la. Cheve a vrèman soup. Ok, cheve m vrèman soup. Nou kapab wè jan mwen kapab rantre menm nan cheve m, pase li. Donk mwen vrèman renmen rezilta. Pa neglije fè li epi abòne ak chanèl la si w poko fè sa, pataje li. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. A la prochèn. Bizou pou nou tout.